cheri, m ba l. Silvouplè, ban m 2 segonn. Sèlman 2 segonn. Bon. Jis rann mwen sèvis lan. Bon, m rele m ap tann ou. Non pa m se Enoson. Non pa m se Benta. But eskize m, se m k ap wè sou chimen w. But m remake pandan w ap vin la, tout espas lan briye. Sa te kache touche w se yon bèl melodi. Mèsi. Pou la premyè fwa nan vi m ke m kwaze avèk yon kreyati konsa. Ou kwè sa? Wi. Mèsi, sa ka rive. M t ap gade w k ap vin la, tout mwen menm pran tranble. Se kòmsi se yon tranblemanntè k ap pase anndan m. M pa wè sa non. But ou p ap wè l, paske se mwen menm ki santi l. E kòman, kisa m fè pou nou? Bon, mwen vin fè jis pral rèd mwen. Èske sa p ap deranje w pou m ta gen kowòdone w, jis pou n ka pale plis? Non, m pa kwè sa posib non. Alo cheri, kòman w ye bby? Mwen trè byen cheri, mwen trè byen. E bby ou konnen jodi a l t ap enpòtan anpil, so m pa konn ki mwayen w ap itilize jis jodi a pou n te kapab wè nan ti ba e tou pre a. Ya ti ba, ya ti ba, ti ba bò lakay 443 a. Pa gen pwoblèm cheri. Rive sou ou kounya. M dakò cheri. Dakò. Ma chérie. Chéri. Sa k ap fèt? M anfòm, e ou menm? Mwen tris wi, sa k pase? Anyen. Ki mwayen w itilize pou vin la bby? Mesye a pa la. Li pa la? Mèsi cheri. Vin chita bby, vin chita cheri. Ouch! Sa bèl vi. Cheri m achte ti enèji. Ou konprann? Ok. Yo man, ba yo domine man. Domine man. M tèlman ap panse man. Anyen pa gou nan bouch mwen. Menm nan travay la man, m pa ka konsantre man. Paske m pa t janm panse si madanm mwen man te ka rive nan nivo sa man. Gade depi maten m leve la, m pa konn kote l pran. M pa konn kote l pran men tandiske m ta sipoze gentan ap manje pou m al travay. Sèl sa m konnen menn sa vle di m pap jije ayisyen an non paske misye si tout fwa fi an pa bay misye pa tap ka pran menn. Men misye ta sipoze gen respè pou kay mwen men kanmenm se fi an t mennen l. Bagay la tèlman fè m mal. Lotrejou m al kay yon zanmi misye mande sa m genyen just m pa ka pale m pa ka pale men paske gen bagay ki sipoze rete pèsonèl men bagay la ap gravye nan kè m menn. Antouka menn, lè travay mwen ap mache menn, fò m al chanje m al travay menn. Kite m ale. M al travay men. Gad kòman m megri men. Tout sa yo fin ale men. Lè m ap panse men. M pa ka dòmi. Kite m ale m al chanje m al travay men. Fèt menm bby. Kòman sa ye menm? M kòmanse wè ti kongo a pèdi batay wi, sa w panse? Kò l ap bat pi granmesi. Se sa, paske mwen m te gentan konnen menm. Paske imajine w bby, E mwen m te di m p ap pèdi batay menm ditou. Kay kou sa ke m te pran m p ap pran l pou granmesi, paske ou gen volonte, e ou montre m ke ou gen santiman tou. Ou konprann sa m di w lan? E jan m te di w lan, lanmou se fratènite ki vle di l'un et de l'autre. Jodi a, si w chwazi fè sakrifis pou jan peyi pas dlo pou vin ban m lavi, paske ou kite lakay ou, just pou vin la, pou vin ede m jere kantite lanmou ke m gen nan kè m pou ou a, m felisite w anpil. Cheri, pase se ti enèji, ti weekend, nou relax nou. Ok. Bon ti bagay cheri, bon ti enèji. On bwè, on bwè pou twa, on bwè pou mwa cheri. Apre sa di m non baby, kòman sa ye? Men èske l ap posib jodi an jis pou te ka al lakay mwen jodi an? Wi, l ap posib. L ap posib. Jodi w ap ban m ti tan. Ti tan an se pou mwen l ye jodi a cheri. Ou konprann? Sa fè m byen anpil. E mwen jan ou te di an, paske sakrifis sa yo fè m byen anpil. Paske lè jan byen pas dlo pou vin ban m lavi. Donk se yon sakrifis. So, kòm m pa konnen kòman misye ap viv avè w pandan moman an la. Misye mwen, m te di w sa deja, mwen m prèske pa ret sou misye. Ok. M prèske pa ret sou li paske l pa gen tan pou mwen. Li pa nan batay. Se travay li l bay enpòtans. Ok. On moun pa gen tan pou ou, kisa w oblije fè? Cheri, mwen menm m prè pou m fè tout bagay pou ou, pou m ba w tout tan m, nan tout entegralite cheri. Paske m renmen w anpil. Jodi an, fò fè, n ap fè, n ap pran tout ti tan la, jis paske fòk nou ale lakay la, fòk ou konn kay mwen, paske nou pa ka rete nan lari, paske m pa ka al lakay ou tou, paske m pa vle pou menm bagay la repwodui ankò, jan w te di l lan. Donk m panse jodi an l ap pwobab jis pou nou kapab ale, pou m al montre w lakay mwen. Dakò. Pa gen pwoblèm cheri. Sa n ap fè? N ap fon ti rilaks nou toujou, fò n bwè ti enèji pou l antre nan san nou. Jodi a, kabann kraze cheri. Pa gen pwoblèm bby. Sa n ap fè? N ap oblije ale? Paske se yon koup la m te bezwen fè avè w la jis pou m te kapab al lakay mwen. Ou konprann? Pa gen pwoblèm cheri. Tchaw. N ap ale. N ap ale. Jan m bezwen fin prepare la. Tèlman fatige la, m chak tout kò m fè m mal. Fò m deranje m wè si m ap fin avèk pwojè sa pou m bay li la. Cheri! Cheri! Wi, bae! Oh, sa w ap fè dèyè a poukò m pa tande w menm non, sa k gen? Pa fè anyen non, m poze. E pou e poukò w nan? W ap bay telefòn dwèt? Wi. Yo menm vyèl fanm kounye a bay TikTok sa. Ah, ou konnen oblije, sa w ap fè la? Ah, pwojè sa m bezwen fin finalize la, m ka ba li. Ah, bon mwen, bon mwen chèz m ka chita m pale. Sa fè m prèske pa dòmi. Pou mwen pa gade fim ak Sa gen m chè. Tout jounen, tout jounen, tout jounen nan laptop. Bon, ou konnen men chè fò travay paske si pa travay nou pap gen kòb. Mwen chaje wi. Fò chaje. Se sa wi. Fò chaje wi. Apre sa kòman sa ye menm chè? Ou la ou poze. Trankil. Kòman pase, kòman te pase weekend ou? M anfòm wi. Tout bagay yo te byen pase pou ou? Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Ok. Men apre sa, kòman ou wè bagay yo ap prale la? M renmen jan n ap viv la wi. Bon cheri, bonjou. Depi nou renmen, depi se renmen nou renmen, nou fèt pou viv. Men ou kwè w ap toujou rete konsa jan w ye a, si w pap chanje? Lanmou m gen nan kè m pou ou an li enchanjab. Li pap janm chanje, l ap still toujou ret pou ou. Men m pa ta vle w twonpe m. Pou ki rezon m pral twonpe w cheri? Eh, m pa fin kwè. Kisa k lakay ou ki m pral chèche lakay yon lòt fi? Tout sa lòt fi a gen, ou gen. Menm jan lòt fi an ka ban mwen, ou ka ban mwen tou. M pa kwè m pral twonpe w pou sa la. M ta swete sa. But, n ap still ret renmen cheri paske nou fèt pou renmen. Chonje byen, san ou, m p ap viv byen. Paske ou se yon bò nan mwen menm. Bò dwat la se pa w li ye cheri. Depi m pèdi bò dwat mwen, fòk ou konnen m p ap ka viv. Sa vle di m p ap vle pèdi bò dwat mwen, m p ap janm twonpe w. Dakò cheri, m ta swete sa. Dakò mon amour kòkòt cheri. Dakò. Ooh, m degaje m pou m finalize pwojè sa epi m ka al benyen paske m fatige men. M al dòmi la. Depi maten w chita la nan yon sèl bagay. Senti m vrèman fè m mal la vre nou konn fò m fin fò m fini avèk pwojè a pou m ka remèt li paske tout jounen la pou nou. bagay. Men bat pou wè si w a fini. Mwen dakò, pa gen pwoblèm. Cheri, sa w ap fè dèyè la? Kouche m te kouche. Ap bay TikTok dwèt? Bay, bay, ay, bay dwèt mwen madanm. Mwen dakò cheri, m leve m anndan. Mwen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Lè w fini w a rele m. Dakò cheri, m ap rele w. Ay! Bon, m fini wi. Ban m anrejistre pwojè a epi pou m pran. Ebyen ok. Ooh, sa byen pase la, cheri. Enèji a te bon, be. Anpil. Yeah. Mak sa w. Dat li mwen avèw pa konn Sa pa janm vini. M pa ka rete la anpil konsa non. Nan lari ankò. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. Yon dènye fwa ankò, yon dezyèm fwa ankò, yon twazyèm fwa ankò, yon katriyèm fwa ankò. Paske m te wè yon sèl fwa. Tout jou m fè vizyon avè w yo, m konte yo tou. An men, ou vle di m fè vizyon avè m pandan 3 fwa? Menm lè m pa wè w. Mèsi frè mwen. M aksepte. M wè w tande pou tande wi, sa k pase? Mezanmi, mwen m ap tann la. Li di m li prèske rive pou mwen m poko wè l. Ay, tèt chaje. Ah, genlè se sa k fè m pa t ka ret lakay mwen an. Fòk mwen te pran lari pou m te rankontre avè w jodi a. Ou bon konn di m te nan lari a. M aksepte paske m chita lakay la m santi kè m ap bat trè fò. Pou ki moun? Paske l di mwen nan lari an fòk mwen vin jwenn, fòk mwen vin jwenn ou kote w kanpe a. Oh oh. Tèt chaje. Ou vrèman bèl cheri. Mèsi. Sa t ap vrèman ban m pwoblèm si m te ret lakay mwen pou kè m t ap frape jan l t ap frape a la pou m pa t pran lari pou m te rankontre avè w. Jodi a m t ap pase yon move moman. Oh. Kòman sa? Paske w se sèl moun ki rann kè m pa anpè moman. M tèlman ap panse de w. Kè w pa anpè? Wi. Mwen blofè make nan toujou. M aksepte cheri. M pa gen pwoblèm. Si se ou menm ki chwazi vin blofè m pa gen pwoblèm dèske m se yon blofè pou ou. E m p ap blofè pou yon lòt moun ke ou menm. Se vre. Sa te kache di cheri, ou pa konn sa k nan kè m nan. Sa k nan kè m nan plis ke mwen menm. Byen petèt ou ka jije m de vizaj mwen, men w pa konn anndan kè m. Se souvan, bon moun nan pa make sou vizaj li. E l pa sou rad l ap met sou li an. M te ka chifonnen nan lari an. M te ka piye atè. Men kè m pwòp pou ou. Paske m ap chache yon moun tankou w pou m viv. Se si. Ou ka met nan tèt ou se manti m ap ba ou. Paske, se souvan, yon pakèt jèn nan lari an ki pwofite fè sa. Men mwen menm m ap di w sa, m pa yon pwofitè. Jounen jodi an, m ap chache yon moun tankou w, yon fanm de kalite, yon fanm de bonte, yon fanm ki gen tout bòn volonte yo lakay li, ki se ou menm. Li p ap lòt ke w. E m vle Bondye ban m opòtinite an pou m posede yon fanm tankou w. Ou tèlman fè m sezi, m pa konn sa m ta di ankò. M aksepte cheri. M raple m lè m te fèk fè rankont avè w la. Wi, m sonje m te rankontre ansanm avè w. M pral lakay mwen. M fin separe avè w, m pral lakay mwen. Se cheri m domine. M ap imajine m ki estrateji m pral kreye. Pou kisa? Pou m gen yon fanm tankou w. Li p ap posib non fè yon fanm. M priye Bondye 3 fwa pa jou pou ou wi cheri. Pou l ban mwen. Ebyen, kontinye priye. M aksepte cheri. Paske pa gen sa w mande Bondye, Bondye pa ba ou l. Men mwen M kwè Bondye ap fè m gras la, paske m se pitit li. Si te pitit li. Eskize m, m ap refè sa yon dezyèm fwa. Èske sa te posib pou m ta mande w padon ankò? Sa te posib, m te di sa deja. Ou te mande m li deja, m te di m p ap kapab. Men cheri, m aksepte, men poukisa w pa vle fè m gras lan? M pa ka ba w nimewo. Kòman w pral santi w pou yon moun ap priye sou konsèy chak jou? Oh, m a mande Bondye padon. Bondye konn padone pitit. Monchè, ban m yon chans nan vi w. M anvi posede w. M p ap kapab. Antoulèka, m ap panse pou ou. Si m kapab ba ou l pwochèn fwa lè m wè w ankò, m a ba ou l. M ap panse sou sa. Kòman w ap santi w pou rive lakay ou pou tande yo di machin kraze yon moun ou sot fèk rankontre la? Non! Bondye p ap kite sa rive. Konnen w kontwole lespri m? Wi, m konn sa. Dakò. Dakò. Mèsi. Mèsi tou. Bòn jounen. Ou tou. Li pa mal non. Men li byen sanble yon blofè. Antoulèka m ap panse pou li. Si m kapab, m a bay nimewo an. Ban m tann zanmi m nan la. Paske dat sa li mete m kanpe tann li an, m pral rele l si li pap vin ankò pou m ka deplase. Antoulèka, m pa regrèt non m te soti a paske mwen kontan ti jenòm sa. Te m fè. Madan marye m. Oh, e pa kouzen? Sa k ap fèt la, kouzen? Sa gen, man? Kòman sa ye, man? Sa ka fèt, prale, frè? Vrèman? Wi. Tèt chaje, nou byen kwaze, man. Depi aprè m pa renmen. M la m poze, man. Wè goch ou bèl, wi, kouzen. M ap ba w manti, men mwen menm w ap depale. Tèt chaje. Mwen pa renmen goch, mwen pa renmen dwat, man. Sa k gen, man? Sa moun ou t ap pale gen bagay nan men m pou m fè djòlè, m p ap ba w manti. Sa moun ou t ap pale nan? Se li menm sa, ki te, ou konprann? Yeah. Kote m te gen ti pansman. A rezon pou pran kout manchèt la. M p ap ba w manti. Mwen te fè l gitan geri. Men bagay nan men m, baba. Men bagay nan men m pou m fè djòlè. Ou ta renmen wè? Kisa? Ou konnen, m pa regrèt difèt ke men m te fraktire a. M p ap ba w manti paske m gen bagay nan men m. Bonswa. Se Christy. Bonswa. Se Son. Christy. Monchè, m byen kontan paske kouzen m nan vrèman damou wi. Anpil. Ou wè sa tou? Non, ou sipoze damou paske bon m di w, lè yon fanm prè pou l fè sakrifis pou ou menn sa w oblije. Monchè. Jan m te eksplike w la, jan m te ba w istwa a, paske m viktim deja pou li. Monchè, ou viktim men m vrèman pa regrèt non paske gen bagay frè. M gen bagay nan men m. M te gentan di w sa. M te di w ke l ouvè ou non. Depi l pa mouri. Misye pèdi batay. Ti mawozo konsa menm. Eyy kouzen, wap byen pase. Gen bagay nan men, gen bagay nan men menn. Sa k gen sa w fè, wap tounen oubyen? Monchè men kote w la m ta prale menn. Kòm ou an koup baz, ou mèt kontinye. Pa gen pwoblèm. M pral tann ou. M pral tann mwen lakay la. Men n ap pale. So m pral met madanm mwen nan wout menn. Gen moun ki pral gen pwoblèm wi. Fò w pridan wi frè. Si m pa pridan. Fò w pridan. M gen bagay nan men m, m di w sa deja menn. Ti kout manchèt pa fè m pè. Gad kòman misye alèz nan avèk madanm nèg yo. Misye anfòm vre mesye. A rezon pou misye pran kout manchèt la menn. Gade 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 gade. Fòm pale avèk misye menn. Fanm nan bèl. Yo pap kite misye konsa non. Pap di misye anyen. Fòm pot konsèy pou li.